Yon repòtaj Lorcy Roudy, yon jou la jou pou Ti Kout Je sou Ayiti. Mèsi a tout moun ki branche Ti Kout Je sou Ayiti. Nan vil Okay, nou fon pase pou ke nou te kapab moutre popilasyon an kòman fatra ye nan vil Okay pandan ke n ap pale politik chak jou. Men fatra devan je nou, fatra nan asyèt, nan manje kote n ap manje. Ebyen, n te fon ti sòti nan lari a pou n te pote imaj sa ba popilasyon an, kote fatra taye banda nan vil Okay. Leta ayisyen fèmen je yo sou fatra, pandan ke chak jou anpil fatra nan plizyè katye nan komin nan. Ayiti, si ou wè jodi m vini, se sijè w ke m chwazi, se paske m ap soufri. Se yon plezi pou nou jodi a la pou nou fè yon ti pale. Donk, se yon konsta ke nou fè, prèske tout kote nan vil la, nou wè se yon pil fatra. Donk, ki reprezante yon movèz imaj pou tout moun ki ap viv nan zòn kote nou wè fatra sa yo ye. Donk, fatra, pa bliye ke se li konpoze de plizyè de dechè ki pa bon pou sante moun, ki kapab ba w de seri de maladi, ki kapab menm voye w anba tè. Jodi a nou konstate ke lameri dè Kay deresponsabilize tèt li, li pa fè okenn manèv teknik pou l gade kòman li te kapab eradike fatra sa yo nan vil la. Jiska n ap tann pou nou wè èske lameri p ap asime responsabilite l pou l pwòpte non sèlman bò simetyè a ki gen yon gwo pil fatra, se yon zòn ki toujou kaptire plizyè moun nan gran aktivite ki li ap fèt ki se premye 2 novanm. Dezyèmman, n ap gade si lameri tou li menm p ap asime l de responsabilite l pou li konsilte tout kote ki gen fatra anndan vil la pou li ranmase. Dezole se vre. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m santi sa m santi. Yon ti chante pou Ayiti, pou. Yo, moun k ap viv nan zòn rezidansyèl yo, pou yo konvèje tèt yo ansanm, pou yo vin ak dè poubèl, pou yo fè netwayaj nan zòn pa yo, paske netwaye, vin avèk dè pwojè dasenisman, sa pa revyen sèlman a lameri, paske se yon devwa sitwayen pou tout sitwayen enplike nan aktivite sosyal k ap fèt anndan peyi a. Fatra agoch, fatra adwat anndan vil Okay. Nou te moute pi wo nan ri Jeneral Marion an, kote ke nou wè yon lòt pil fatra toujou nan menm riyèl sa. Ann tande Jean Pierre, yon sitwayen nan vil la. Pi gwo pwoblèm ki gen nan zòn nan, sè ke se kanal la ki vin bouche la. Èske w konprann? Fòk Leta ta fè yon entèvansyon kòmsi yon moun k ap konstwi nan yon zòn, lè w byen imajine w pou wè, yon kanal kote dlo a kouri, èske w konprann sa m vle di w la? Vle la, nenpòt ti lapli k tonbe la, zòn nan inonde nèt, èske w konprann? Ti malere yo, malerèz yo nan zòn nan, dlo anvayi lakay yo. A vle di, ou wè travay sa k ap fèt la la, imajine w, depi dlo a anvayi la, a vle di la, dlo a pa jwenn espas pou l kouri, l bouche nèt. Èske w konprann? Pase la pou w wè, dlo a e la pou l kouri, pou l fè nan kanal la, a vle di l bouche espas sa la nèt, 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 nèt. Ki vle di lè w wè travay sa gen dwa fèt la, dlo a rete la. Travay sa pa janm fèt, moun sa ki pran ranblè ranbleye l la la, a vle di espas la pa janm kouri. Èske w wè sa m vle di a? Sa vle di se pi gwo pwoblèm ki genyen nan zòn nan. Èske w konprann? Lè w byen gade pou wè la, imajine w ti malere yo t nan zòn nan la papa, lapli pa tonbe, depi dal la bouche la, e kòmsi yo pran yon po la, y ap retire dlo pou yo jete. Se pi gwo pwoblèm. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di fò Leta ta fè yon entèvansyon byen rapid, a vle di pou yo vin fè entèvansyon sou travay sa k ap fèt la la, èske w konprann? Yo menm pou yo konnen sa k ap pase. Non, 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 bò isi a pa t deja konsa. Sa vle di se travay k ap fèt la ki anbleye dal la, a vle di dlo a pa kouri ditou. Voye je w la lè w byen gade pou w wè la, nan bout sa la, a vle di dal la bouche nèt. Monchè, moun yo gen anpil pwoblèm nan zòn nan, nenpòt ti lapli ki tonbe la se pwoblèm li ye. Èske w konprann sa m vle di w la? Pou fatra, toujou gen fatra nan vil la, èske w konprann? Paske moun yo toujou ap jete fatra. Sa pa pwoblèm nan, men pi gwo pwoblèm nan se dlo ap pa kouri la. Ou konprann sa m vle di w la, lameri pa kòm ranmase fatra paske pa gen pwoblèm gaz, sa ka rive tou yo menm yo pa jwenn gaz pou yo fè entèvansyon pou yo ranmase fatra. Ki vle di pou le moman la kounye a la, pi gwo pwoblèm lan, yon fwa moun nan pa ka jwenn kote pou jete fatra, l oblije jete l la bò lari a. Èske w wè sa m vle di w la? Kounye a la, m ap mande, kisa m mande pou zòn nan? M mande pou meri ta vin fè yon entèvansyon pou pi gwo pwoblèm ki gen nan zòn nan pou moun yo. Bon, pi gwo pwoblèm nan se pa pwoblèm fatra, se pwoblèm kanal la. Lè dlo vini, moun yo menm yo pa ka dòmi andan lakay yo, yo pa ka antre lakay yo. Se sa pi gwo pwoblèm nan. Èske w konprann? Meri ta vini, li ta vin fè yon entèvansyon, lè w byen gade, gade ki jan moun nan ap fè sòl kay la, se sou dal la la. Èske w konprann? Bon, imajine w, Ou wè sa m ap pale ansanm avè w la, fò entèvansyon an ta fèt rapid, ka de ranblè a pou w wè la. Li kouri, li bouche tout sa espas sa yo la nèt. Pa gen espas pou. Èske yon moun ka viv nan sitiyasyon sa ou menm ki nan zòn nan, pa egzanp si yon moun nan zòn nan, Ri Jeneral Marion? Mesaj la va pase, lè na libere a tande. Fòs nou nan linyon l ye. Fatra sa n ap gade la a se devan Natcom nan vil Okay. Yon pil fatra ki gen plis ke 3 mwa nan zòn nan kote machann telefòn yo ap vann telefòn. Yo manje sou li, yo bwè sou li. Gen de moun nan zòn sa a ki mete dife ladan l pafwa k ap deranje sante menm moun sa yo ki chita anndan kominote a. Ebyen fatra sa la a chak jou, chak jou, chak jou Bondye mete, n ap gade sou pil fatra sa a anpil vye dechè ki nwi sante yo. Nou te avèk youn nan komèsan yo ki t ap pale kòman sa, kòman fatra sa a fè la. Ann tande. Fatra kòman l fèt? Nou konnen fatra se son de dechè yo ye, se sa yo rele fatra sa yo dechè. Dechè yo, se dechè ki soti apati de moun ki konsome yo. Pa egzanp, chak moun ki gen yon dechè lakay li, epi li pa jwenn kote pou li jete li, li lage l nan yon milye. Men lè moun nan lage dechè a oubyen fatra a nan yon milye, konprann, si gen yon enstitisyon k ap travay, ann Ayiti nou wè gen enstitisyon ki responsab pou jere dechè a, pou ranmase fatra yo oubyen òdi yo, se yo konfye l a lameri. Men nou gade, si nou gade jodi a, nou wè prèske chak kwen nan peyi a, gen yon pil fatra ki reprezante yon pil po flè pou popilasyon an. Enben, fatra sa yo, lameri li an feblès. Sanble ke lameri pa gen, li pa an mezi pou l ranmase fatra sa yo, pou l jere fatra sa yo, pou l lage yo nan yon lye yo rele dechaj, pou ke yo kapab detwi dechè sa yo. Enben, nou wè y ap anmagazine nan vil la. Se pa gaz, paske depi avan pwoblèm gaz la, dechè sa te deja la deja. Li pa ka pwoblèm gaz. Konprann? Fatra sa nap gade la se nan vil Okay nan ri Occeus Fougères. Kote ke lameri ta fè kwè se pwoblèm gaz ki fè yo pa ka ranmase fatra, enben youn nan popilasyon an tap demanti sa. Ann tande, ann gade avèk nou kòman fatra pran vil Okay nèt anndan depatman an. Ann verifye avèk nou, chak jou se dlo nan je, chak jou se pale anpil, chak jou popilasyon an pa ka viv avèk fatra sa k ap nwi sante yo. Yo met dife ladan yo pafwa ki ka rann gwo danje sou popilasyon an. Ann tande avèk nou, ann gade. Bon, ou di m salye w, m salye tout moun k ap gade bèl cho sa, yon ti kout je, hein, yon ti kout je sou Ayiti, ti kout je sou Ayiti, donk m kwè se yon bèl jounal, m felisite w pou sa menm. E mwen menm, kisa m panse? Mwen, imajinasyon pa m, si m reponn direkteman a kesyon, se ke moun Okay, yo jis reziyen yo viv nan fatra paske kòm Leta pran yo pou fatra, y aksepte viv kòm fatra. Mwen se konsa m konprann li. Paske tranblemanntè a fin pase 14 out, piske Leta pa voye je sou pèsòn, e tout moun nan abri, tout moun nan fatra, tout moun nan dekonm, epi yo aksepte, yo tou viv, paske de fèt se fatra yo ye. Donk an gwo, se konsa m imajine l mwen. Mwen si m pa twonpe m la, sou fatra ki la depi egzakteman, li kòmanse yon jou aprè tranblemanntè la. Sa di depi 15 jou. Gaz monchè, ki pwoblèm gaz sa monchè? Lameri pa fè djòb li monchè. Pa paske m di w, toujou gen l. Monchè sensèman fò m di w sa, mwen menm m sonje lontan, m pa leve nan santrevil, m leve Fogas. E men lè m te konn vin nan vil la lontan, timoun a manman m menm se te bèl bagay. Sa k fè m te toujou swete vini, paske m te konn ap gade yon seri de bagay, boulva a te enteresan, gran ri te pakèt bèl bagay. E tout lè m lekòl, m ap antre lekòl Pyè Kònèy, ou santi kòmsi lè w pase nan ri yo, ri yo te pwòp. Ou konprann? Se apre Gilit, apre, paske epòk sa a, epòk Gilit, timoun, apre Gilit, ou santi tout bagay yo kòmanse chanje, se lòt bagay k ap fèt. Ou konprann? Ou santi pèp la kòmanse antre nan fatra e de fèt, fatra a, de jou an jou, ap yon priyorite pou moun Okay. Men solisyon an ki sa l ta ye? Se ta yon priz de konsyans kote tout sitwayen, kote moun yo di bon mwen m deside pa jete fatra nan lari a pou m mete l lakay, kote moun yo ta asepte pran lari an kòm salon lakay yo. Epi lè sa a, menm jan ou pwoteje salon lakay ou, w ap pwoteje lari a konsa tou, epi lè sa a w ap wè fatra a redui, men si non. Ap tou gen pwoblèm paske pa gen moun k ap vin pran fatra lan pou l al jete l. Ou konprann? Pa gen. Lameri Okay ta fè kwè se pwoblèm gaz, men anpil moun nan popilasyon di non se pa gaz paske fatra sa yo la gen plis ke 3 mwa. Nou te avèk kèk machann ki tou pre a, ann tande youn nan zanmi ki tou pre a ki t ap esplike nou kòman fatra a fè la. Ann gade ansanm. Fatra sa w ap gade la, fatra gen anpil tan la. Se yon fatra ki nan 3 mwa. Se yon reyèl plezi mwen pou m ka pale avèk nèg yo, nèg Okay yo, otorite yo, nèg ki wè sèpman anndan lakay yo, fò nou pale avè yo. Paske nèg yo gon bagay y ap regle nan depatman an, se bagay pòch yo, bagay ti zanmi, bagay anndan kay yo y ap regle, men yo pa konn mizè moun ki nan lari a. Epoutan kou yo bezwen moun, yo mache dèyè moun tout anndan lakay yo. Men yon pil fatra sa w ap gade la, li gen 3 mwa la a. Pa gen moun ki pase, pa gen moun ki di anyen. Lameri pase anyen. Fatra te la anvan pwoblèm gaz la. Fatra te la anvan pwoblèm gaz la. Fatra sa w wè la a, e pa pandan pwoblèm gaz la li la. Yo pa, yo toujou pase, yo di pita. Yo toujou pase, yo di demen. Men lameri gen yon valè gaz l ap sezi. Sa yo fè avè yo? Gaz leta pran yo, sa yo fè avè yo? Anpil ti machann ki pa vin jwenn, e poutèt e koz fatra. W ap gade, w ap wè nèg sa yo k la, e koz fatra fè yo pa vini. Ou wè yo kite bouk la, yo avanse pi devan. Yo kite ri a nèt, yo avanse pi devan. Se rezon sa a, n ap pale avèk nèg sa yo okay. Nèg yo gen anpil pwoblèm, se bagay lajan y ap regle anndan kay yo. Sa vle di m ta di w gen yon limyè, ou klere se senpman moun lakay ou w ap klere. Se senpman moun lakay ou ki pran ekleray la. Men nou menm menm ki nan lari a, bagay sa pa pou yo. Yo pa wè moun nan lari yo ditou. Pase lapolis pase, menm Richemond pase yo wè fatra atè a tou. Menm ke sa pa regade nèg yo. Wè sa m di w la? Gaz la pwoblèm nan. Kòmsi m ta di w nèg yo pran fatra yo fè l tounen yon politik. Wi, fatra sa w wè la nèg yo itilize l pou politik. E pa sa k pwoblèm nan. E pa pwoblèm gaz li ye, fatra la anvan gen pwoblèm gaz la. Nan ri Katajena. Nan. Ok. Je suis Jean-Baptiste Jean-François, ancien officier sanitaire, après ça, professeur de psychologie à l'école normale. Epi, mwen pase 38 an nan sante piblik. 30, alò, an gwo, mwen pase 38 an nan Leta, men 34 an nan sante piblik, 4 an nan edikasyon. Pou sela, nou konn pale anpil de lavil d'Okay. Mwen se, mwen timoun Okay, mwen fèt Okay, mwen elve Okay, m fè etid primè m se lekòl di Sacré-Cœur, etid primè mwen se Pierre Rebecca. Aprè, bon, ansyen se, nou kapab di, maintenant c'est le jour et la nuit. Dans l'ancien temps, c'était le jour, maintenant c'est la nuit. E m kapab esplike kouman m fè vin avèk ipotèz sa. Sa fè m vin ak ipotèz sa, se paske lè m gade eta vil Okay, twazyèm vil la Repiblik Dayiti, nan eta ke l ye, nan eta lamantab. Nou te pote pri nimewo 1 de pwoprete. Lè w te antre Okay, tout moun te kontan pou antre Okay. Mwen sonje ankò, nou te konn fè yon bagay Okay ankò. Lè machin, lè kamyon lejè a, nou sot Pòtoprens, solèy kouche, debake yo nan pòs 4 chemen, kwa, nou desann Okay apye pou wè jan boulva a te bèl, byen elektrifye. Aprè ke jan Claude Joseph vin fè boulva, jan boulva a te bèl, tout se te yon plezi pou antre lavil dè Kay. Se pou sèt rezon ke nou di vil dè Kay, lavil ospitalyè. E lè swa lè w ap antre Okay, se te bèl bagay, bèl limyè sou boulva, e se sa fè ke tout moun te apresye pou te vin nan lavil dè Kay. De fose 4 chemen an yo. Lè m te timoun, nan 62, 63, m te konn benyen ladan yo. Paske fose a te tèlman pwòp, dlo ap kouri, pwason ap kouri ladan l. Se te sa nèt. Se te sa nèt. Sa me fè trè mal. Pafwa m kriye amèreman lè m ap gade vil dè Kay ke m te konnen an. M kriye amèreman. Bon, se te yon bèl estrateji. An 1960, lè m fin diplome kòm ofisye sanitè, yo vin voye m, m vin travay Okay. Sou la demann de la ville des Cayes, yo te ban nou ti machin. Yo te rele machin nan Ti Ble. Yon sèl machin ki te genyen, mwen te gen yon chofè, mwen rele Jules, Luc Larieux, ki te pilote ti machin sa a. Se moun Okay ki te ban nou Ti Ble. Travay Ti Ble se ranmase fatra, nou ranmase fatra dans les 25 rues de la ville. Paske Okay gen 25 ri, nou dans les 25 rues de la ville. Nou te ba chak kay, te gen yon panye fatra, panye fatra, nou mete fatra ladan l, epi nou ranmase, epi machin nan pase. Tèl jou, se premye gran ri, tèl lòt jou, se dezyèm gran ri, apre sa se ri, apre sa twazyèm gran ri, ki ri Antwàn Simon, epi nou pase nan tout vil la, apre sa se ri Travèse a. Pa janm gen fatra konsa. E nou kapab di ke fatra te tèlman itil moun nan yo. Nou te fè nan savann, tout kote ou rasi a sa ak fatra al fèt. Se lè nou fin met fatra, dechè vetivè e ot, apre sa, Legaillard Jacques, ki te vin rive majistra kominal Okay, l anlve tout fatra yo, li pase gredè, yo mete gravye, epi men lasavann nan. Te gen 2 sòt, te gen 3 sòt de fatra. Te gen fatra domestik, ke bagay moun yo pwòp bay lakay yo, te gen fatra saklaj. Fatra saklaj la, paske anpil ri la te pa t betone, nou te gen travayè, nou te gen 52 travayè ki te konn sakle lari a, nou pran fatra sa yo, nou mete yo nan lari a. E mesye Léger, Franck Léger, de regrete memwa, papa Pierre Léger te ban nou dechè vetivè tou, nou te konn mete anba nan savann. Monchè, vouloir c'est pouvoir. Se otorite de leta ki pou etabli. Sètadi, gen dè lwa, les lois sont là. Gen dè lwa 24 avril 1942, gen dè lwa 12 avril 1919, tout lwa yo la nan kòd dijyèn nan. Nou kapab fè menm bagay la. Pa egzanp, lè w gade, mwen menm kare mache, mwen te konn kouri nan kare mache a sou twotinèt lè dimanch aprè midi, e pa t gen fatra nan kare mache a. Nou te konn kouri nan kare mache a, nou te konn fè lago nan mache a, fè tout bagay nan mache Okay. Se te pa de Jean Claude Duvalier, kanal Ri Cheri a an tè bati ke l te ye. M kapab di sa, m temwen okilè, paske se nan ri a m leve, nan ri a m bati kay, tout bagay. Se te tè bati, kanal la. Men, malgre l te tè bati a, l te pwòp. Li pa t nan eta sa, eta lamantab sa a ke l ye a. Aprè tout bagay, nou fè de demach oprè de enjenyè, de Jean Condé, ki te minis san pòtfèy, ki timoun te 4 chemen ki te konn dlo, sa li te konn benyen nan sanitè. Sa l fè, li fè de demach oprè de mesye Nanfi. Nanfi vini, li bay, li voye enjenyè Carrier, yo vini yo betone, wi, yo betone l. E si w fouye anba l, w ap jwenn beton anba l nèt. Beton an nan Ri Cheri jiskanba, ke yo betone Ri Cheri, yo betone kanal nan Ri Cheri a. Se aprè betonaj la, li vin tonbe nan eta sa a. E m toujou di sa, pito yo te kite l jan l te ye a. Men si l te jan l te ye a, petèt li pa ta sa, li pa ta nan eta sa a. Kanal Okay betone. Tous les caniveaux, les caniveaux sont bétonnés, les canaux sont bétonnés. Pa egzanp, lè w pran kanal ri du Peuple la, l betone. Kanal ri Jean-Jacques Akawa, l betone. Kanal ri Châteaudun, l betone. Ce sont des canaux, ce sont des canaux secondaires. Kanal Mè la, se nan ri Cheri, li sot anlè, li sot Demapou, dèyè kay, li sot dèyè kay, ti kay Timo a, li pase, li freye wout la, li vin fè kanal ki te fouye an 42 pa sanitè. Kè se fouye li, enjenyè sanitè ki te fouye l, ki te vin fouye kanal ri Cheri a, li dlo a pran yon sèl trajektwa, li desann nan vil Okay. Li pase, li desann nan tout vil Okay. Nou te genyen li. Menm kanal devan sant lan, li pa t la. Se an 82, enjenyè Bien-Aimé, enjenyè Hugues Bien-Aimé te bezwen blanchi yon lajan, li te fouye kanal devan sant de sante a. Konsèy pou nou ta bay nan lameri, se ranmase fatra. Se, paske moun yo ap fè yon bagay yo pa konnen. Pa egzanp, gon, w ap mande m konsèy, m ap ba w konsèy tou. Gon dlo ki nan, lè w di m te fè avèk konsèy m di w, apa laravin vini? M di l non, laravin pa vini. Non, de laravin vini. Apa ri Jeneral Mari, an ri Jeneral Mari, ri di pèp, gon dlo. Sa k pou fè? Se bifikasyon mesye Gabriel te fè a ki ba l fèt. Olye ke gon kanal ke Ameriken te fè an 1915, 1917, 1918, yo te fè kanal, 1919, yo te fè kanal sa. Kanal sa, li te pase tou dwa. Li pase bò lekòl mesye Gadi a, Gadi Toma, li te pase anndan lopital, al tonbe Pon Gonbo. Enben, se, olye ke yo te debouche kanal la, sa yo fè, yo bifike dlo a. Se debò ki te pou pwòpte kanal la, se refou kraze li. Si tout fwa meri a, majistra a ta vle rele m oubyen menm mesye Siméon, Marcel Siméon, nou prè pou nou tout, pou nou bay tout sèvis, tout sa ke nou, tout sa ke yo bezwen pou lavil de Kay. Paske nou menm ki di asenisman, se pa sa asenisman se mwen moun yo ap fè la a, non. Se nou retire asenisman, nou konnen l. E travayè k ap travay nan kanal yo, se pa travay yo vin fè. Otrefwa, lè nou menm nou te fè, nou te, vwari a te nan men nou. Nou te fè, nou te konn ba travayè yo bòt, yo te, m wè moun yo vini avèk yon ti pèl, lè yo ti fatra anlè a yo, epi l fini. Non, se desann nan kanal la, netwaye kanal la, epi nou te ba yo bòt, yo desann nan kanal la, yo netwaye kanal la. Pandan ke y ap netwaye kanal la, yo mete fatra yo deyò, machin ap ramase yo. Nou fè l lajounen, nou ranmase fatra nan tout vil la. Les 25 rues de la ville étaient balayées. Moun ki te konn bale vil la, ki te konn sa bale a, se mesye Letidò Bèlis. Alyas, yo ba l ti non Letidò. Ti Ble, se te travay ranmase fatra nan tout tèren de la vil. E tout vil la te konn pwòp. Menm lè gen moun ki di pa gen tout moun sa yo, oke, pa gen tout moun sa yo, men anplwaye moun, anplwaye bra. Anplwaye moun, anplwaye bra. Pa lage fatra nan tout lari, fè yon pwen de depoze, de depozit, fè yon pwen de repè, ke meri a vini ranmase fatra. Depi, pa egzanp, nou pa ka, nou kapab, nou pouvons di plenanplwaman, depi lane 86, Senteni pèdi tout ejemoni, tout bagay li, tout bagay li. Mesye Guy te pran vwari a, di yo al fè vwari a. Yo fè m pare sa, yo bay nan vwari a. Donk, se lè nou menm nou te nan vwari a, sa gen, sèl konsèy nou ka bay, se ke sante piblik anplwaye plis moun. Se mesye Jean Baptiste Jean François, ansyen ofisye sanitè, ofisye, alò, segon direktè, mwen toujou di pa di ansyen ofisye sanitè, ofisye sanitè pou lavi, pa di ansyen pwofesè, menm lè w pran pansyon, ou retrete, ou pwofesè pou lavi. Menm lè w te enjenyè, ou retrete nan djòb la, men se pwofesyon w te aprann, pwofesyon sante piblik, se asenisman, ou konnen asenisman, kèlkeswa asenisman, se se trè malsen. Ok, mèsi bokou.